Est-ce que l'impact sera 10 fois plus grave pou nou, paske non sèlman nou p ap ka gen kapasite pou nou pwodui kouran, pou voye kouran bay Pòtoprens, pou voye kouran nan pati nan Plato Santral e menm dans le Nord, paske kouran baraj la Preval te fè l rive Mamlad, rive dans le Nord, nou p ap gen posiblite pou nou pwodui kouran sa a jan n ta dwe pwodui l, e nou pral gen mwens dlo pou depatman Latibonit e Plato Santral pou popilasyon yo ka jwenn dlo pou ka awoze. Sa vle di ke pwoblèm nan, n ap jere sivi peyi Dayiti nan sa. Sa vle di ke sa yo pral la bokou pli grav ke mouvman gang k ap fèt Pòtoprens, ke mouvman gang k ap fèt Matisan, eksetera. Paske gang yo, depi ou kanpe patwon yo, ou kanpe bagay yo sispann, men lè nèg la deside l koupe dlo a anlè tèt la, ou pa ka envante dlo. Direktè, se de moun, lè eleksyon an pral fèt, pwochen eleksyon an, si l ap fèt, se la pou, se la pou, se la batay la pral jwe. Sa se yon fòm dekstèminasyon. Paske mwen di w ke lame ejipsyèn menase Etyopi pou l te bonbade e baraj ke Etyopi t ap fè sou Nil la. E yo oblije fè de gwo negosyasyon. Gen peyi k ale menm pou negosye kouran an tou. Sa vle di ke m pa gen pwoblèm, w ap pran dlo a, men w ap voye yon kantite megawat kouran ban mwen. Men, jodi a la, si la Repiblik Dominikèn deside fè yon baraj nan menm size avèk Pelikan, e y ap fè l, fè m konfyans, y ap fè l, piske n ap fè dezòd sou yon kou dlo Rivyè Masak, yo menm yo pral fè l anwo. Kounye a, dlo ke yo pa jwenn, yo sipoze ke yo pa jwenn nan Rivyè Masak la, y ap pran l nan baraj la, paske otomatikman yo fè baraj la, yo ka devye dlo a nenpòt kote yo vle. Paske kote y ap fè, yo pral fè baraj la sou tèt Plato Santral anwo a, li domine Nòdès, yo ka revide dlo nenpòt kote yo vle an Repiblik Dominikèn. Dayè yo gen kouran, piske kouran yo pral fè avè l, y ap ka ponpe, y ap ka fè tout kalte bagay. La, se la survie de menm rejyon Sant e Artibonite Lac la. Mennen nou wè ke laprès an Ayiti pa pale bagay konsa. Nou wè ke pandan gwo bagay sa yo ap pase, se negosyasyon caricom, SDP, se bagay sa k ap fèt. Anbasadè Peterson. Talè, ban m ka fè yon ti bat bouch, paske ou konnen m te di m ap fini nan yon 10 minit. Non, men, se sou linye kesyon sot poze a, wi. Se pa yon entèvansyon m ap fè, se yon kesyon m vle poze ankò sou menm bagay flèv sa. Si desizyon an pran jodi a, èske demen pa gon jan nou ka fè fas avèk pwoblèm sa, pou nou ta rezoud pwoblèm sa an avantaj nou? Bon, m fini. Ki desizyon w ap pale? Bagay flèv la, sa k ap afekte Pelig lan. Non, ou pa de sa m di w mwen. Mwen di w se analiz pa m. Enfòmasyon ke m ba ou, mwen di w ke etid la lanse. Ok? Mentnan, jodi a la, sa fè 3 zan depi etid la te lanse. Pa gen Non, m vle di w, lè l fin, si lè l ta fin reyalize, ann di ke pa gen Batay diplomatik ke w pral fè sèlman. Ok, ok. Mentnan, pou batay diplomatik la fèt, gade byen pou w wè. Pou batay diplomatik la fèt, fòk depi kounye a la, fòk gen eleksyon ki ta kòmanse òganize ann Ayiti, pou n gen yon gouvèneman lejitim e gen plen pouvwa pou l fèt. Mentnan, si n di n ap fè 2 zan ankò nan kriz la la, 2 zan sifi pou kontra gentan siyen pou kòmanse baraj yo a, wi. Ou panse ke otorite nou an se sa yo pral veye? E se sa, tout gwo desizyon Repiblik Dominikèn pran kont Ayiti, li toujou pran yo nan peryòd de grand kriz nou yo. Li refòme ekonomi l la an 1994. Lòske nou fè koudeta, Aristide mande anbago, li reyòganize peyi, li di bon, dorenavan, Ayiti se, Repiblik Dominikèn se li ki pòt dantre d'Ayiti, se atravè l tout pwodui pral pase. C'est ce qui s'est passé pendant les 2 ans d'embargo ki fèt sou Aristide. Tout pwodui ki t ap rantre an Ayiti pase pa lafwontyè. Mentnan, yo mentni sa. Mentnan, lè anbago a leve, pwodui ki t ap rantre yo pa rantre ankò atravè dè Lèzetazini, eksetera. Ils ont compris que Ayiti bezwen tout bagay, yo pwodui l lakay yo. Men se menm bagay la k ap pase. Nou gen 3 zan la a depi n ap fè pa sou plas e n ap fè bak. Nou riske fè yon lòt 2 zan ankò. W ap wè, e nan peryòd sa a, Dominiken ap pase pou son bann ajenda. Paske dirijan nou yo okipe nan lòt bagay ki pa enpòtan. A, Amka. Ah, bonjou tout moun, kòman nou ye, espere ke nou anfòm. Mwen t ap tande konferans lan, donk, mwen gen kèlke dout ki vini nan tèt mwen, paske gen yon pakèt, kòm m te ka di, enfòmasyon ki bay la, e vrèman vre, dèfwa m konn ap chèche enfòmasyon sou Repiblik Dominikèn e Ayiti m pa ka jwenn. E mwen se moun ki aktif dèfwa nan fè podcast, nan fè, kòm m te ka di, bay kwonik sou Ayiti e ke pale de kisa ki pase ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn. Men sensèman, m pa janm vrèman jwenn dokiman. Lè m jwenn dokiman, se dokiman ki ekri an espanyòl e ke ki pa vrèman, kòm m te ka di, ki pa vrèman enfliyan paske du kote pa Ayiti pa janm gen anyen ki pale e ke lè m ap gade videyo ki pase sou Rivyè Masak la, jan anpil moun ki pale anvan yo fin vin di an, nou nan yon encrucijada ansanm avèk Ayiti paske mwen menm jan m ap gade an la, si Ayiti konsa nan 2 zan, Ayiti p ap egziste ankò, se yon zòn n ap ye, paske mwen menm sa se pèsepsyon pa m, m pa konnen si nou menm nou gen dwa pa wè l konsa, men gen yon pakèt bagay k ap pase, gen yon pakèt nosyon k ap pale, paske imajine nou la, gen pakèt peyi nan moman sa ki gentan siyen pou yo vin okipe Ayiti, menm ke sa k ap pase Ayiti an la, gen moun k ap di non a lokipasyon, men si nou kontinye 2 zan, si osi Ayiti ap anba okipasyon, e se si se Repiblik Dominikèn k ap vin antre, k ap mete w la, paske l ap bay dokiman pa l, l ap di ke li menm li twò afekte avèk envazyon ayisyen k ap vin lakay li, paske se yon dokiman ki gentan an kou, k ap ekri, ou konprann, kote ke gen Sent Lisi ki di li prè pou l voye sòlda, byen ke m wè ke, m te ka di gen pakèt moun ki pa tèlman prete atansyon a sa, e ke nan moman sa la, il la Tortue, se bastyon kokayin ki soti lòt kote, ki pase Ayiti pou rive lòt kote, kote ke gen anpil moun tou ki pa vrèman prete atansyon sou sa. E sa mwen menm, kesyon m te bezwen, m te anvi poze, kòm m te ka di, sa k ap pase ansanm avèk flèv Atibonit lan, nou menm, kisa nou konte fè, paske bon, lè m ap gade, pa vrèman gen yon politik ann Ayiti e ke vrèman pa gen anyen, pa gen anyen k rete, e ke tout bagay ki pase se toujou voye l ale, li pa konpetan, li pa bagay, e ke men nan kisa nou ye la jiska mentnan, paske mwen, a laj mwen, depi m fèt pou jis a no jou m pa Ayiti ankò, toujou se menm bagay la. Mwen, antanke Ayisyèn k ap viv nan yon lòt peyi, m pa gen dwa vote. E m pa renonse avèk nasyonalite m. Donk, si gen yon eleksyon ann Ayiti, m pa ka fè vwa m. M pa ka fè vwa m e pale kote ke m ap gade m wè, e Sendomeng pa gen, chak lè Sendomeng gen vòt, Dominiken yo toujou al vote nan anbasad Sendomeng. Mwen, m Ajantin la, m poko janm wè Ayisyen al vote nan anbasad Ayiti Ajantin. Setadi ke nou menm ki ap viv aletranje, ki omwen pa renonse avèk nasyonalite nou, ta sipoze gen kat pa nou pou n di, men yo bloke nou vòt paske yo konnen ke si nou pale, bagay la ap chanje nan men yo. Donk yo retire tout moun ki deyò, e kòm m te ka di, sou tram nan pou yo ka pa vote. Dokiman ki pale ki di ke Repiblik Dominikèn kòmanse fè dè rechèch pou l fè yon baraj an amon e sou flèv Latibonit lan, mwen te wè dokiman sa, e lè m al gade l, m al rechèche l ankò, m pa janm jwenn li. Se kòmsi se de dokiman, si w pa tou fè screenshot li, dèfwa ou pa ka jwenn li. Donk, si gen kèk moun, silvouplè, ki gen kèk enfòmasyon oubyen ki gen kèk paj la, kèk link ki gen dwa voye li, t ap bon pou mwen anpil, paske mwen, m ap fè tèz, mwen se yon etidyan finisant nan relasyon entènasyonal e gouvèneman. M ap fè tèz mwen sou Repiblik Dominikèn ansanm avèk Ayiti, donk gen yon pakèt dokiman mwen manke e ke mwen pa ka jwenn yo. Donk si gen yon moun la ki te ka ban m yon kout pouch, ban m yon kout men oubyen voye yon inbox ban mwen tou, li t ap trè, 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 trè ede m. Mèsi. Se sa m t ap di nou. Epi lòt bagay la tou, donk, e kisa nou konte fè sizoka ou entèvansyon ayisyen yo ap fè nan flèv lan, nan rivyè a. Sizoka ou otorite dominiken ta vini, yo ta kòmanse pa la vyolans ansanm avèk sitwayen sa yo, kisa n ap konte fè? Èske n ap konte gade konsa? Paske, franchman, Ayiti pa egziste an tèm de peyi depi yon bon ti tan. Paske se jòs yon espas, yon pakèt moun ladan l, e ke lè m ap gade, nou gen yon pakèt militan, nou pa gen militan an Ayiti, nou gen de militan ki toujou ap pale, ap di lòt peyi fè nou, men nou pa wè ke pi gwo pwoblèm nan, se nou menm. Paske nou divize, nou pa vle met tèt ansanm, lè gon Ayisyen k ap fè yon bon bagay, e kòmsi nou dechèlpiye nan kò li pou l kraze, Mwen menm, m ap pale ke antanke Ayisyen k ap viv nan peyi etranje e ke mwen lanse yon biznis ki se yon restorasyon Ajantin ki se yon restoran ayisyen ki ap vann kilti ayisyèn, e ke menm gade ke menm kominote a soti pou yo sou yon pongongon pou restoran pa avanse paske m met Ayiti twò wo, kote m mete l la l pa sal, restoran pa sal, nan zòn mwen mete l la se yon zòn ki yon ti jan plizoumwen, e ke sa k ap di pou moun pa vin nan restoran kote ke dè etranje ap vin nan restoran, menm Ayisyen lè Ayisyen an vini yo wè kat la ekri an kreyòl, olye pou moun yo ta kontan, yo rive yon kote an Ajantin, depi yon moun pale Ayiti se tranbleman de tè, se salte, se povrete, moun yo menm kritike paske kat lan ekri an kreyòl. Donk ki lang Ayiti pale? M te ka ekri l an franse. Donk paske kat la ekri an kreyòl, eksplikasyon manje yo an espanyòl, donk Ayisyen yo gen pwoblèm ansanm avèk sa. Donk si nou menm, on restoran, on Ayisyen fè, nou pa ba l valè, ou konprann sa m di w la, m al nan restoran chinwa, vyetnamyen, tout pla yo, koreyen, tout pla yo se an koreyen yo ekri. Se pa ke yo ekri an lang koreyen yo, men sa pla a vle di se an koreyen. Tankou ou gen tout bon, ou gen tteokbokki, ou gen kèlkeswa sa l ye a, epi esplikasyon an espanyòl. Yo fyè pou y ale. Yo fè foto nan restoran lòt kote yo, yo bagay. Restoran sa an Ajantin nan, se sof restoran ki gon kat Ayiti ladan l. Menm nan anbasad Ayiti an Ajantin nan, li pa gon kat Ayiti ladan l. Si m ap konte konbyen moun ki vin nan restoran ki fè foto devan kat la, menm yon tag yo pa tag paj la. Donk pou m montre nou ke sa k ap fèt lan la, e kòmsi Ayiti ap toujou konsa, paske si deyò nou reprezante menm patwòn de konduit lan, e ke anndan nou reprezante menm patwòn de konduit lan, lè se yon moun k ap pale de kilti ki etranje a nou menm, nou kontan, tankou lè m ap gade gon Dominiken k toujou vin fè, kòm m te ka di, dè aktivite, dè bagay ann Ayiti k ap filme, tout Ayisyen rè kontan, yo tchotcho, yo tchotcho, y ap swiv paj li, y ap ba l like, yo kontan paske Dominiken sa ap montre lòt valè de Ayiti, Ayiti, Ayisyen rejte, men quand il s'agit d'un Haïtien qui a fait oubyen d'une Haïtienne, men e kòmsi se giyon, se giyon, tout moun soti tankou giyon pou yo tonbe sa, pou sa pa avanse. Donk mwen menm, kesyon m ap poze, donk kisa n ap fè nan ka sa? Paske nou gentan konnen ke si gon yon pakèt moun k ap di pwoblèm nan se lòt peyi k lakoz li. Bon nou gentan konnen pwoblèm nan se lòt peyi k lakoz li. Kisa nou, 1, kisa nou fè? 2, M pa kwè nou gen moun ki di lòt peyi ki lakoz pwoblèm nou la, non, e pa sa n ap pale. Wi. Non, m pa di se ou menm, m pa di se ou menm. M pale an tèm de jeneralis, paske mwen swiv yon pakèt konferans, yon pakèt moun toujou ap di, m pa di sa pou ou menm, toujou wè gen moun k ap di ke wi, gade nan kisa lòt peyi mete Ayiti, kote ke dènyèman la gon pakèt mach ki te fèt pou Ayiti tout kote, gon mach menm ki te fèt Ajantin tou, an sipò de mach la, kote ke tout moun ap di pou lòt peyi kite Ayiti an pè, paske Ayiti ap, kòm m te ka di, ap sibi yon, kòm m te ka di, e tout sa ki pase l depi de 200 zan, kòm m te ka di, tout lòt peyi mete pye sou kou l. Men nou gentan konnen se lòt peyi ki mete pye sou kou nou. E tout sa ou di la de Repiblik Dominikèn nan, n ap gade ke apovrisman Ayiti, se Eldorado dominiken li ye. Donk, plis peyi an pòv, plis peyi an gen inestabilite, plis Dominiken ap avanse. Ou konprann? Donk, nou menm, kisa nou fè pou nou sòti nan sa? Paske si dèfwa nou gen menm de dirijan k ap pale, k ap di ke se lòt peyi ki pa limitwofe ansanm avè nou, ki mete nou nan lakoz la e ke yo pa chèche yon solisyon pou yo soti, e ke pi gwo pwoblèm nou se le pays voisin. E pa ke m ap di ke lòt peyi pa lakoz, wi, yo lakoz, tout lòt peyi toujou enfliyanse peyi, politik lòt peyi. Men il reste que, on fait quoi? Paske gen peyi ki kòmanse, ki prepare des soldats, se tann y ap tann yon piska epi pou yo vini sou tè Ayiti. Paske sa prèske rive la. Paske t'imagine, men Dèlma 24 la, moun ap met dife Dèlma 24, donk imaj yo vrèman, kòm m te ka di, vrèman dezastrez. Dèfwa, lè w rive nan klas lan la, pwofesè ap poze w yon kesyon, menm tèz ou ap fè, yo tèlman poze w kesyon de Ayiti, dèfwa w pa menm anvi leve pou al swiv kou, si w ap swiv politik. Paske se dè imaj sa yo e ke ou menm ou pa gen repons, paske dè repons, si se pa sou Twitter pou yon moun monte, pou tande dè enfòmasyon, dèfwa pou gen dwa mete w ajou, enfòmasyon sa yo pa nan jouno Ayiti, e ke kisa k pase? Dèfwa nou gen dwa ba yon enfòmasyon la, m anvi ekri l nan kèk pati nan tèz mwen, men kijan m ap fè site li? Ou konprann? M p ap ka site li paske m pa gon punto de referans, paske m pa ka di ke m te wè l nan tèl jouno, paske yo pa ekri nan tèl jouno. Donk, men pi gwo pa barèt nan tou. Paske se kòmsi, si pawòl yo pale epi pa gen ekriti ki rete, pawòl yo pale nan van. Donk, gen yon pakèt bagay la nou di la ki enpòtan. Men si te gen dwa gen moun ki te kòmanse ekri pawòl sa yo, li t ap enpòtan, li t ap ede anpil pou nou ka sòti, paske jodi a nou gen dwa pale de sa, moun konnen, ou pa konprann, epi demen si Dye ve, pawòl la ale. Paske tout lòt peyi yo ekri, yo ekri, yo pase yon bagay, yo ekri, yo ekri, yo ekri. Ou konprann? Men nou menm, nou gen enfòmasyon, si se pa sou Telegram, WhatsApp, men anyen, anyen pa ekri. M pa konnen si gen moun ki gen konpetans sa la, ki gen dwa kòmanse fè l. Bon, se sa m t ap di. Mèsi. Ok, mèsi. Bon, sa w di a plis yon kòmantè ke nou apresye, e n ap bay Loun avan ke nou fini, paske m te di m ap fini nan 15 minit, men Loun avanse, apre sa n ap pran Taf, m pa kwè n ap pran moun ankò.